Kòman nou ye, kòman nou ye? M salye nou, m salye nou. Tout zanmi yo, tout fanmi. Johnny Passy yo. Tout moun mwen yo, m mande kòman nou ye, kòman ba yo ye, kòman n ap bouje ak aktivite yo. Kòman nou ye, kòman nou ye? M salye nou, m swete tout bagay ok. M swete tout moun te pase yon bon wikenn. Sa k t al legliz, sa k t al nan tout aktivite yo, k t al wè fanmi yo. Ke nou tout ok. So, konnen. Maten an la m just tcheke sou fan mwen yo. M fè ti vlog sa, just pou m kapab salye nou. Pou m mande kòman nou ye, aktivite nou, fanmi nou, sitiyasyon yo. So, paske, ya, mwen ti jan vrèman konprann sitiyasyon, sitiyasyon fanmi yo, sitiyasyon zanmi yo. Ke m swete nou tout trè byen. Bondye beni nou. Sante nou tout ok, fanmi nou. So, priye pou Ayiti, tout moun ap priye pou Ayiti, pou nou swete Ayiti tonbe nan lòt sitiyasyon. Ya. I'm ok. Swete ke tout bagay ok. Paske peyi a vrèman strès, sitiyasyon yo, bagay yo, fason jan ap pase. Nou swete ke tout Ayisyen gon chans ke nou mobilize pou ke nou gon sitiyasyon, gon bagay ki chanje pou nou tout. Se bout tè a pou nou tout li ye, pou nou tout kontan, ke nou tout happy, ke fanmi nou, zanmi nou, nou tout kontan. M swete ke peyi a gon chanjman. E pa pran ti ni minorite, ni yon majorite, kon di ke yo di ke se yon sitiyasyon ki pou nou tout, ke nou tout kontan. Wow, solèy la vrèman, solèy la vrèman pran sou telefòn nan, kalite m chanje, so it's okay. Yeah. Pou nan sitiyasyon bagay yo, kòman ke tout bagay ok, m swete ke tout moun kontan, tout moun happy. Ke Bondye beni tout sa ki pi mal yo, tout sa ki pa ka manje, tout sa ki pa ka bwè yo. Bondye ouvè yon pòt pou yo, pou fè nou gen yon ale mye, pou fè ke bagay yo chanje pou nou. So, So pou nou gon ti chans pou nou, pou tout moun viv. Kon ti bagay la di defwa lè nou santi ke nou strès, nou vrèman dekouraje de sitiyasyon yo, nou tande ti mizik. Menm mwen menm m fè l tou. Lè m strès m tande des atis ki chante ki di yon bagay ke m renmen, ke m ba anpil respè, mesaj yo. Epi m just enjoy, konprann? Fè mizik Nu Look, mwen tande ti mizik sa, m renmen l. Yep, ide a, mesaj lan. So, anpil love pou nou, anpil respè pou nou. Priye Bondye pou gon chanjman pou peyi sa, pou Ayiti. Pou nou tout gen yon chanjman, nou tout gen yon chans pou nou avanse. Nou konprann? Ya, m oblije kite mizik la ale, m bese volim nan paske ou konnen se pa mizik mwen, fòk yo respekte dwa dotè, m pa ka kòmsi jwe mizik Nu Look la nan sistèm mwen. M respekte sa. Ke m salye nou tout, ke Bondye ouvè yon pòt, nou kontinye ap priye pou Ayiti, kontinye ap priye pou peyi a, so. Ke Ayiti gon chanjman pou nou tout, ni sa k anwo, ni sa k anba, ke nou tout ka viv alèz sou bout tè sa, ou konprann? So, m salye nou tout Ayisyen, so, one love tout moun, ke Bondye beni tout Ayiti, tout peyi a, one love tout moun, bye bye.